Gon fi la k rele m, oh wi Blondedy vòlè 2000 dola, li pa janm voye. Natacha vòlè 1000 dola. Yo, m pa nan dosye sa yo. Al tcheke Love Mix. M bagay sa pa mwen. Bagay sa pa pou Oye Show. Ann tande, ann tande malerèz la k ap plen podyab. Pwoblèm. Nèg la vòlè kòb fi a, epi l ap ba fi a presyon ankò. Ann tande Madoudou chantè fatra sa, misye toujou yon chantè sal. Ann tande misye, ann tande jan fi a ap kriye. M te vle eksplike w sa. Tande konsa. E sa ki rive, se ke. Ban m tounen l. Non pa m se Fabienne. Tande koze. Pereno e ke ou pa konnen mwen e ke mwen ap viv Florida e Luzaachi e ke m konn ap swiv show w la. Tande koze. E ke gen yon bagay ki rive. Le monde ap gade show sa, le monde sou speaker la, tout mizisyen sal yo la sou speaker. Klè, tout mizisyen sal nèt la sou speaker. Tout ti gigè la tout sou speaker ap tande Jimmy Danger. Ann tande koze. Epi mwen te vin rankontre yon atis ki te nan Hangout ki rele Mass Doudou. E ke nou vin gen yon relasyon. Men m te toujou konnen ke li gen madanm, men sa pa anpeche ke m te ansanm avè l, nou pran plezi nou, ou konnen, ou konnen depi, kòmsi w konn moun nan se atis, atis yo se moun yo ki chofe, ki toujou. Tande, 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 èske m fin jwe sa? Èske m fin jwe pou n tande? Li kòmsi nan ki nivo atis yo rive, se ap mande fanm. Kòmsi, kòmsi, èske m, kòmsi, èske m mèt jwe sa pou n tande nan ki nivo nèg yo rive, nèg yo nan mande fanm? Kòmsi mesye, ann tande nan ki nivo, nan ki nivo nèg yo rive, nèg yo se ap mande fanm, nèg yo ap bay fanm presyon. Nèg yo se ap bay fanm presyon, nèg yo se mande fanm, vòlè kòb fanm. Lò kounye a la, lò pou vye chantè an Ayiti, tankou Mass Doudou, kounye a k ap bay fanm presyon, misye di fi a l ap tiye l, l ap bat fi a, l ap fè tout bagay de fi a. Mezanmi, n ap mande kote, kòmsi, kote pwoblèm sa ap rive? N ap mande mesye kote koze sa, lè w konn nèg tankou Mass Doudou ki deklare l ap tiye fi a, l ap bat fi a pou kòb li l vòlè. Nèg yo se chita la, an Ayiti, yo, mesye, tande byen mesye, m renmen nou se zanmi m, yon nèg tankou Mass Doudou, m toujou jwe misye la, men mesye, depi m jwenn bagay pou m pale de nou, m ap pale de nou. Mesye, depi m jwenn bagay, non m ap jwe l, men non m ap jwe l, m ap jwe l. Mesye, depi m jwenn bagay pou nou, m ap jwe l. Tankou Bob C. Tankou Bob C m la mwen ki lage yon, ki lage nan mounda Blondedy, misye di Blondedy tout sa l ap Blondedy ap vann yo la, se nan fatra l achte yo. A vle di Bob C kase met nan men Blondedy, a e dosye sa, se dosye m pral manyen talè. Men bon mwen kilè li la? E 6:57, men avan n ap tounen sou dosye sa, e dosye Pipo a la, se dosye sa k ap fè gwo dosye anndan Miami. Pipo Klass pa ka vwayaje. Se dosye sa a k ap fè mennen pale anpil anndan Miami, Pipo Klass pa ka vwayaje paske Pipo Klass gen gwo pwoblèm, leta sezi paspò Pipo. Mesye tande byen mesye, dosye se mwen ki gen yo. E dosye sa yo, se mwen ki gen yo mesye. Pipo Klass, leta sezi paspò Pipo Klass. Leta sezi paspò Pipo Klass. E nou gen dosye to Tony Mix, e Tony Mix e lò te lekòl, Tony Mix k ap vòlè bagay sou pwofil moun epi pou l poste. Li pa konn si moun nan fè nenpòt 50 fot, si l pa fè 30 fot. E l ap moutre w Tony Mix se yon nèg sòt. Tony Mix se DJ k pi sòt anndan biznis sa. Ou pa ka poste yon bagay avan. Bon, li pa tande fransè. Tony Mix pa ni pale ni Tony Mix se grenn nèg e grenn DJ ki pa tande anyen. Si w make danje la, Tony Mix ap pase li mouri wi. Tony Mix se DJ ki pi sòt wi anndan biznis sa, se chita fè krèy a timoun 13 ans. Yo bare Tony Mix nou krèy 13 ans. Yo bare Tony Mix nou krèy timoun 13 ans ladann. Kon nèg sa, m mande èske nèg sa yo, m mande nèg sa yo kijan yo fè mechan konsa? M ap mande nèg sa yo kijan yo fè mechan konsa, lè w gade Tony Mix, jodi a gwo fèt manman, pou kòmsi pou ap denigre manman konsa, pou ap fè gwosè fot sa. Misye gade sou Facebook, li wè moun poste l, Tony Mix poste l tou. Li pa konnen si l bon, si l pa bon, tout sa Shabba ta fè tou. Sa w wè Tony Mix fè la, Shabba t ap fè l jis. Sa w wè towo k rele Tony Mix fè la, Shabba t ap fè l tou je fèmen wi. Èske nou wè travay Tony Mix fè la? Li mete bòn fèt, bòn fèt dèmen. Aprè sa, nou poko janm sezi sa non. E son kote l jwenn li, li wè moun nan ekri epi l ekri tou. Li pa menm konnen kijan si son pleyonas moun nan fè, li pa menm konnen Tony Mix poste menm bagay avèk moun nan. A wi nèg sa yo, lè yo te lekòl, w ap ba yo poul mouri y ap pran l. Ke ou fè zewo, y ap fè zewo. Tony Mix se grenn nèg lè w te lekòl, w ap bay poul, kòmsi yo pran sa, e li pa bon, epi nèg la tou mete l. Tony Mix se te pi sòt. Bòn fèt dèmen, e bòn, kòmsi bòn fèt dèmen, epi l mete menm bagay moun nan ekri a. Pandan moun nan fè menm fot la. Pa gen fot de frap. Moun nan fè menm fot la, ou gentan wè se pa Tony Mix ki ekri l, se menm bagay la l ap mache pran, DJ fatra sa, DJ sal la, mache fè masisi, mache renmen a nèg nan politik. Tony Mix se mache pran nèg nan politik, renmen avè yo, mennaj nèg yo. A ki men k ap pale la? Mache fè krèy a timoun 13 ans. Tony Mix se nan krèy timoun 13 ans. Nèg sa yo pa regle anyen pou peyi a. Ou pa ka yon DJ, yon peyi konte sou ou, ou pa regle anyen pou peyi a. Se chita fè krèy a timoun 13 ans ki te ka pitit ou. Misye gen rezon, Tony Mix pran nan kout pitit. Misye gen rezon pran nan kout pitit li pran. Paske sa w fè a la, sa w fè w ap peye l. Guys, m santi m cho, m pral chanje rad sou mwen.